tout moun Kafou. Kabo al lapli pral voye ti odyo sa pou nou jis pou n eseye konprann sa vle di sa k ap pase yo. Sa vle di ke pou anpil moun tande k ap pale, yo di y ap tann Ti Lapli, konprann sa ki di y ap kanpe goumen. Nou pa gen ankenn pwoblèm a moun Kafou, man. Nou pa gen pwoblèm a moun Kafou, moun Kafou man, e la yo pase. Nèg yo gade yon wout Fon Sen Jid, kote wout la ye lakay nou li ye. Sa vle di ke, konprann, se yon espas moun yo pase, jis nou pa deranje pèsonn moun. Afè kòmsi pou moun k ap pale yo, sa vle di ke si sa ap tande nan odyo a, e pa sa l ye vre. Dayè, se yon gratè, nou konn misye se yon gratè karavàn li ye. Li mande m, konprann, m tande ti mesye, konprann, se ti mesye anba, se nèg ou yo, sa k genyen? Èske yo mèt bay bò a, bay bò a, èske nèg karavàn yo fè yo mal? Paske dayè m gentan konn misye yon nèg karavàn li ye. Kounye a m ap pale a misye. Jis pandan m ap pale a misye, m ap pale a misye, li di m bagay konbyen nèg ki anba. M di a, bon, e de twa ti mesye, e de twa ti mesye te kite anba a, e de nèg ki te desann a yon bout manch, yon bout AK, yo di y ap tounen lakay yo paske, w konprann, jefò fè yo abi, nèg yo ap bay. M di mesye, si nou konnen n ap desann anba, nou p ap ka jere blòk nou. Si nou konnen nou ka jere blòk nou, nou p ap fè abi, konprann, nou ka tounen lakay nou. Mwen m pa gen pwoblèm. Pa konprann, de bout manch, yon bout AK, sa pa ka deranje m. Nèg yo desann. Pandan nèg yo desann, nèg yo tiye yon polisye, konprann, ki pa nan lojik nou, m pa dakò. Kounye a m pa dakò, m rele nèg yo pot zam mwen ban mwen. Kounye a la, tout, pandan m rele nèg yo pot zam mwen ban mwen, epi tou konprann. Nèg yo pot zam mwen ban mwen, epi tou konprann, pandan gratè ap pale, m di a, nèg karavàn yo fè twòp nèg, twòp timoun anba abi, konprann, yo pa konn sa k pral genyen. Sa vle di m ba misye yon mesaj, kenbe yon bagay li te bezwen tande, m fè l tande l. A di pou anpil moun, Kafou, konprann, k ap di yo konnen Ti Lapli pral met tèt yo pye yo atè, e pa vre. Sa pa nan lojik la. Konprann? Sa pa nan lojik la menm, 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 menm. M pa gen ankenn enterè Kafou. M pa gen yon bagay m ap jere Kafou. Si m ta an afè a yon nèg Kafou, m konnen, konprann, m konnen ti mesye m yo gen, m konn sa ti mesye m yo peze. Vrèman asansè a, m konn sa l peze. Rapid, m konn sa yo pral pran sa sou de chèz. Tout se lè nou konnen n ap goumen ak Krisla. Nou konnen gen de twa polisye k ap bay Krisla ranfò. Ba dayè goumen l ye. Nèg la ka viktim nan goumen an. E konsa tou l ka jwenn santans pa l nan goumen an tou. E konsa l ka viktim yon nèg nan goumen an tou. Nou tout moun konn kot goumen an ye. Men kòmsi valè chaje polisye konsekans ka, konprann ki respekte Kafou. Valè polisye, konprann, ki ba tèt yo respè Kafou. Kòman fè, konprann, nou panse, konprann, nou menm Gran Ravin, nou ta pral leve kòmsi pou n al mete yon popilasyon Kafou nan pwoblèm san nou pa gen ankenn enterè Kafou n ap jere. Pou moun k ap voye moute, sa vle di ki lan bon lojik, gen kèk moun, konprann, k ap defann enterè yo. Nou gentan konn kòman sitiyasyon an ye. Lè n ap pale a èlmi an, nou gen yon jan n pale a èlmi an. Èlmi rete èlmi. Dayè non, èlmi an p ap janm sa l renmen tande a, jis lage l nan zòrèy li pou fè l mal dòmi tou. Ay depi m konn nèg la konprann ki wòl li jwe, m p ap janm ba l bon pawòl nan bouch mwen. M ap toujou ba l mo pawòl pike. Nèg la chwazi lage odyo a. Sa vle di ki pou l met plis moun Kafou nan pwoblèm. Paske nèg la ki lage odyo a, li gen enterè l l ap defann. Men m p ap janm site non l. Konprann, m pa moun konsa. M p ap janm site non misye. Sa vle di ke misye moun bò lakay li toujou li met nan pwoblèm ankò, m p ap site non l. Konprann, pou yon rezon pèsonèl, m p ap site non misye. Men sa misye fè a tou l pa bon. Konprann? Sa misye fè a, pito l te fè nèg yo tande mesaj. Si l te fè nèg yo tande odyo a grenn pa grenn, paske yo t ap konnen misye, yo t ap konn ki wòl l ap jwe. Yo t ap konn ki wòl l ap jwe, e sa k fè, konprann, li chwazi, e lage l, lage l. Men antoulèka, sa pa yon pwoblèm. Moun Kafou, nou, konprann, Ti Lapli pa gen okenn pwoblèm ansanm avè nou. Maksimòm moun Kafou, pi se lan peyi m yo soti. Pifò moun ki ret Kafou, m byen si pifò moun sa yo lan peyi m yo soti. Lè fini di m kisa m pral defann Kafou. M pa timoun Kafou. Kisa m pral defann Kafou, m chwazi pral goumen pou Kafou. M pa gèrye non. M pa gèrye nan sans sa yo. Mwen m la m defann blòk mwen. Pou tout sa k vle, mwen m la m defann blòk mwen. Depi yon moun vin anmède m kote m ye a, konprann, w ap jwenn pa w. W ap jwenn pa w. Men m pa la, konprann, kòmsi. pou n mete w konprann yon popilasyon nan pwoblèm, nan pwoblèm san rezon, san moun, san w pa wè koz la. E pa pou di kòmsi gon kokayin ki tonbe Kafou, pou ta di gon dwòg, nèg Gran Ravin ap desann, yo pral dèyè dwòg la. Nèg Izo ap desann nan pral dèyè dwòg la. Si n gon pwoblèm a yon nèg, nou konn tout kijan nou ka pran n, monchè. Bon, e mafya nou ye, monchè. Nou pa gen pwoblèm pou n depanse, pou n fè de twa mwa, non. N ap depanse kòb nou. Se yon 40, 50 mil dola nou ka depanse pou n chache yon moun nou konn ki anfas nou. N ap chache l, monchè. Kòman fè nou pral kòmsi nou konn ak ki moun nou annafè pou n chwazi pral mete yon popilasyon nan pwoblèm? Non, nèg Gran Ravin pa konsa. Nèg Gran Ravin gen estrateji pa yo goumen. Sa vle di pou moun ki di yo pran, y ap tann ti lapli a. Nou pa ka pran sekous mwen. Tande? Nou pa ka pran sekous mwen. Lè m fache, yo pran, e kochon m ye. Kote m vle pase, m pase. Anyen pa gen kote ki gen barikad pou mwen. Tande? Pa gen kote ki gen barikad pou mwen. Jis ou konprann, m se yon moun ki cool, m poze, m dou, m cool, m poze. Men lè m fache, ou konprann. Lè m ap goumen a yon advèsè, goumen m goumen avè w. Lè m met pye m atè m ap goumen, tout moun wè m met pye m atè m goumen. M pa nan fè lach. Nèg la ban m bal, m ba w bal. Sa vle di si w ka lage pye w, lage pye w. Si w ka kanpe, w kanpe goumen, w kanpe goumen. E konsa bagay la ye. Ou konprann? M pa pral kòmsi moun Kafou, Ti Lapli pa gen okenn pwoblèm avè nou. Jis gratè te bezwen tande yon bagay, m fè l tande sa l te bezwen tande a, jis li lage l pou l met plis moun nan pwoblèm. Sa e lan bouda misye. Dayè nou menm nou pa gen pwoblèm a moun Kafou. E nou pa gen okenn pwoblèm. Nou pa gen okenn ni pwoblèm pèsonèl anyen. Tou senpleman, ou konprann, nou konnen n ap goumen a yon ènmi, nou konnen gen de twa grenn polisye Kafou ki konsekan, ou konprann, ki anfas nou. E pandan yo anfas nou tou, nou pa gen pwoblèm kòmsi a 100 pou 100. Li gen dwa 30 pou 100, 25 pou 100. Dayè sa yon bagay, sa vle di ke li pa yon gran choz, yon bagay ki minim li ye. Sa vle di avèk a kèl moman nou ta vle jere sa, nou ka jere l. Men lè mwen menm lè m ap reflechi, m vin wè, ou konprann, tout moun gen kolòn yo, tout moun gen bò yo. Nèg la gen dwa chwazi se chwa l pou l bay Kris la, ou konprann, bakòp li bay Kris la bakòp. E konsa tou nou menm, si n te vle goumen a bakòp, a bakòp tou pou n te jwenn nèg ba nou bakòp tou kòm polisye nou te gen dwa jwenn li tou. Ou konprann? Tout nèg ka fè lin yo, peyi a yon peyi konsa l ye. Tout moun konnen peyi a yon peyi konsa l ye, nou pa gen moun k ap dirije nou, ou konprann? Nou p ap gade sa sou sa ti nèg ap fè pou n di nou pral revandike, nou pral fè yon dènye bagay. Jounen jodi a n ap viv nan yon peyi, moun ki la pou defann nou an, e li k ap mande jistis, polisye ap manifeste, polisye ap pran prizon, moun faktori ap revandike dwa yo, y ap ba yo gaz, fanm ansent ap mouri, sa vle di yon peyi, nou yon peyi konsa, ou konprann, moun ka okipe yon ta de moun ki byennere ladan l. Se yon peyi tout moun ap regle aktivite biznis yo wi. Se yon peyi moun ap viv ladan l, li degaje w pou sove po w wi. Tout moun gen, konprann, gen ti pwoblèm pa yo, tout moun gen, konprann, gen ti pwoblèm pa yo Ayiti. Tout moun gen ti bagay pa yo y ap defann Ayiti. Konprann? Ayiti avè a moun ap vin pran pòz de serye, li p ap sesi, li p ap pale as gang, li p ap pale as manti. E may k ap mete. Peyi a la aktyèlman la e gang ki fè l. Dayè, konprann, si kòmsi, konprann, leta peyi m pa vle fete fèt gang e li pa vle. Paske, konprann, majorite moun k ap dirije peyi sa e gang, e gangstè yo ye. Tout moun gangstè, konprann, nan nivo, nan liy pa yo, oke? Tout moun, sa vle di ke yon moun ki pa konprann reyalite Ayiti, je w poko klè. Lè je w klè, w ap wè pa gen ankenn moun ki serye nan peyi sa. Tout moun, konprann, gon ti zak kriminèl pa anba anba, ke w pa janm konnen. Bagay yo regle, konprann, an stil mafya, an stil pwofesyonèl. Dayè nou gon peyi ki deja p ap dirije. Nou gon peyi ki pa bay popilasyon regle anyen pou yo. Nou gon peyi ke yo bat pou yo ta konstwi yon maksimòm sekirite, konprann, se detwi yo detwi popilasyon an plis. De jou an jou, nèg yo di y ap fè, y ap fè, nou wè plis ensekirite a k ap monte. Nou pa janm gon moun ki parèt ki diskite, konprann, yon fason ki ta di, konprann, yo nan enterè pèp la, men kisa nou ka jwenn kòm solisyon pou n jere, konprann, pwoblèm sa k ap pase nan peyi a. Ki moun ou tande k ap diskite pou sa? Ki moun ou tande k ap voye monte? Men Lawousi a Ikrèn ap annik ap goumen la, ou tande gen moun ki gentan reponn, gen moun ki gentan sesi, gen ki gentan se lòtbò. Pandansetan pwoblèm ki gen Ayiti a pa ka jere. Pwoblèm ki gen Ayiti a, yo pa gen youn k ap panse pou li. E tou yon peyi konsa, e tou konprann nou ka di n ap fè lonbi, n ap fè lonbi avè l, n ap voye monte avè l. Lè moun nan chwazi lage odyo a pou met moun kòmsi moun Kafou an difikilte, kòmsi an perèz, lè l fè sa, pou kisa l fè l? Pandansetan e Kafou rete. Lè w fè l sa mechan w mechan. Ou te jis bezwen tande yon bagay, m fè w tande l. Si w te gen kran vre, si w te gen kran vre, e pou w te fè kolòn ou yo tande l, pou yo te mande w kouman w fè gen nimewo Ti Lapli. Pou te mande w kouman w fè gen nimewo Ti Lapli, e sa pou w te fè. Ou pa gen kran. E pa lage pou w te lage l, ou pa gen kran. M p ap site non non. M p ap site non. Paske, w konprann, ou gen dwa w ap jwenn jistis ou. Bon, m byen nou di nou ti mesye, w konprann, nèg karavàn yo tou, si nou di nou se polisye, nou la pou n sèvi e pwoteje men. Se yon ti grenn, se yon ti blòdè ap, w konprann, met yon ti grenn rad sou li, nou pa wè poukisa pou l merite lanmò non mesye. Fò n fè bagay yo byen tou wi. Si nou di nan akademi, gen kèk bagay n aprann. Nou pa gen dwa ap touye ti jèn mal tou non. Fòk nou jere sa yo tou. Paske pa sèl nou kòmsi dèske nou pran, nou se polisye, nou touye tout tip de moun nou vle, nou fè sa nou vle, detwi ti jèn pou granmesi non. Li pa bon konsa non menn. M panse nou pran, lè w se yon polisye ou la pou mennen, pou chache, pou mennen bon jan enfòmasyon non menn. E pa jis jwenn moun nan, dèske yo di moun nan e moun Gran Ravin li ye, ou fiziye l. E si nan di, e si nou di n nan revòlte, nou di dèske moun nan e moun, e pran e moun Kafou li ye tou, nou fiziye l tou. Nou fè l, nou fè l menm jan avè w. Sa vle di jounen jodi a rive nan, nou rive nan yon pwen, yo di yon ti nèg k ap kenbe zam, yo di l pot non bandi, li reflechi pi byen ke yon polisye. Sa vle di polisye yo panse ki ta gen yon pwen ki la pou sèvi e pwoteje, se yo k ap kreye, se yo k ap kreye dezòd, e yo k ap fè krim, e tou nou di nou se polisye. Diran tan an pran, pa gen yon moun ki vin diskite pou peyi a, pou yo kraze polis, pou yo kraze kò polisye a, pou yo refòme l, pou yo ba yon bon jan edikasyon, yon bon jan enfòmasyon. Peyi a fèt kare gen gang. Sa n ap di gang yo paske nou t fòme yo. E nou t kreye yo. M pa janm pase Ayiti, m pa wè kote gen yon sal karate. M pa wè sa menm. Sa pa pwodui Ayiti. Men a kèl moman, depi w branche, w ap toujou ka jwenn yon bèl manch long achte. W ap toujou ka jwenn li. Men gen yon sal karate Ayiti pou ta di moun nan al aprann karate. Nou pa jwenn sa non. Jounen jodi a, m panse, li lè li tan pou nou reflechi, pou nou panse, ti mesye. E pa, ou konprann, panse a mal la sèlman. Si nou di n ap panse a mal la, fò n ka panse a byen an tou. N ap toujou ka di m pa bon, wi. Men m fè plis bagay pase nou. N ap toujou di m pa bon, se vre. N ap toujou rayi m, ou konprann. Yo te bay, ou konprann, politisyen yo te bay zam anndan geto a. Nou wè sa, ou wè nou menm sa nou fè a zam pa nou an menn. N ap kreye yon bagay k ap rete la pou lavi. E pou listwa, pou laverite. Menm si moun ap voye moute di Ti Lapli pa bon, m konnen m p ap janm bon pou tout moun. M ap bon, m ap bon pou ti gwoup moun kantmenm. Paske, ou konprann, m se yon moun ki la, yo, m sove vi anpil moun. Jounen jodi a, gen moun Kafou t bezwen m. Gen moun Dèlma t bezwen m, gen moun Petyonvil bezwen m. Menm si w t ap viv nan nenpòt peyi aletranje, ou bezwen m. Paske gon moun ou k ap gen yon pwoblèm e mwen k ap gentan sove l san w potko fè ti kòb transfè a. L ap gentan tcheke Ti Lapli, Ti Lapli ap gentan ba l yon 4, 5 mil dola, yon 50 mil goud kantmenm pou l al chache solisyon manman l oubyen papa l oubyen yon pitit li, tande. Sa m fè, sa m fè la a, konprann. Depi lè m konnen m egziste, m fè gen anpil gwo bagay ki di, konprann, ke nèg ki nan politik, ke nèg ki lidè, ke nèg ki di y ap fè, konprann, yo vin ap pale de koze peyi. M fè yon pakèt bagay pase yo nan kad sosyal. Tande, jous moun ka voye ti mesaj la, e odyo a m te vle la kon odyo, jis pou m fè nou santi ke se a yon gratè m t ap pale. Gratè a li menm, e sa l ta renmen tande a, ou fè l tande, ou fè l tande l, li fè l mal. Li pa ka fè kolòn li yo tande l, li oblije lage l. Paske li al fè kolòn yo tande l, pral mande kòman m fè gen nimewo Ti Lapli. Li oblije lage l. Moun Kafou, nou pa gen anyen, Ti Lapli pa gen anyen avè nou, oke. E pou moun k ap pale yo tou, e se voye, se voye n ap voye monte. Si m ta di, m ta deside m m ap met pye m atè Kafou, manti, kouri n ap kouri. Nou p ap ka sipòte djaz la. E kouri n ap kouri. Pa voye monte, pa voye monte, nou pran di nou sesi, nou ka sesi, nou ka sela, bon. M pa gen enterè, m pa gen enterè lan Kafou pou m di, w konprann, M pral chwazi goumen pou Kafou. Pou kiyès m pral goumen? On nèg menm kote kite blòk ou, si w santi fòs ou, ou ka retounen pran blòk ou, santi fòs ou. W ap retounen pran blòk ou jan w ka pran l. Dayè, w konprann, bagay konsa l ye. Men jwenn sòlda Ti Lapli pèsonèl nan team nan, al met pye w Kafou, e pa vre. M pa gen nèg pou jwenn atè monchè. M pa fòme gèrye sa. Gèrye nou fè ti gèrye nou bay enfòmasyon nou bay li yo pran pou blòk nou. Nèg la ka vini pran ti poul, lan ti poul li pran, nan akademi an l al eseye w konprann, eseye taktik la pou l wè si l mache, l al eseye li wè l mache. Lè m wè sa ap fè a pa nan enterè m, w konprann, m jere sa byen rapid. Nan 5 segonn m jere sa. Tande. Anvan m panse a mal mwen, m panse a byen anvan. Tande.